Salut. Salut tout le monde et je vous attends. J'ai seulement 5 minutes à passer avec vous en live, juste pour vous dire que le clip pour C'est une mélodie est sorti et le clip est disponible sur ma page YouTube. Donc d'abord, je voulais vous dire merci pour vos supports, merci beaucoup pour tout ce que vous faites pour moi en tant qu'artiste, vous me supportez, vous achetez mes chansons, tout et tout, merci pour ça. Et je voulais pas faire de live, mais Samuel m'a convaincue, il fallait le faire. Donc je suis en live. Stéphanie, je te vois. Philippe Toussaint. Philippe, kilè Chili a, hein? So, ah ouais, je vais m pap dévier. Donc, je voulais vous dire déjà merci. La situation politique du pays a bouleversé nous toutes. Sassou, e nou dakò ke se pa yon bon moman pou moun soti videyo ou mizik, men pandan ke sitiyasyon peyi a konsa, nou menm atis n ap fè de envestisman nan pwodui nou, n ap fè de envestisman, n ap bat de night nan de estidyo, e nou pa ka kite peyi a redui nou, nou pa ka kite peyi a fè ke nou pa kontinye travay, kontinye kwè nan yon lòt Ayiti, kontinye kwè nan yon demen. Donk se pou sa ke m ap di tout moun ki di ke peyi a dis, peyi a dat, mwen ap viv an Ayiti, pitit mwen lekòl an Ayiti, so m ap viv menm sitiyasyon avèk nou, e menm si m konsa m pa kite peyi a redui a moun ke m ye, atis ke m ye a. Se pou sa, e jounen jodi an, m ap envite nou tout ale sou paj YouTube mwen an, and abone e gade videyo a, pataje, kòmante, paske sans vous, il y a pas de Rutshelle. Sans vous, tout travay sa ke m ap fè, al choute videyo a, jis a Paris, tout sakrifis ke m fè, san nou menm, li pa vle di anyen. Donc, je vous invite dès maintenant. Merci beaucoup. I love you too, guys. Je vous invite dès maintenant d'aller sur ma page YouTube, Rutshelle Guillaume. Abonnez-vous, regardez le clip, laissez un commentaire et continuez à streamer la chanson, achetez la chanson si ke nou potko achte l deja. Et encore une fois, merci, merci pour tout, merci pour vos supports. Et I'm so grateful to have you guys and franchement, mèsi paske nou toujou la pou mwen. Mèsi.